Hi guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja non pa m se Dina. M vini avèk yon nouvo videyo. Hi guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja non pa m se Dina. Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon story time m pral esplike nou yon bagay ki te make m nan vi m, ki te rive. Wi ok, jan m t ap di nou an. Hi guys, kòm nou konnen deja non pa m se Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti story time. En un mot, se en deux mots, en trois mots, en quatre mots. Ok, m ap esplike nou yon bagay ki te rive m lè m te Pòtoprens, m te di nou, m pa konn si m te di nou sa deja. An m poko di. Ok, e lè m te Pòtoprens, yon bagay ki te rive m ki make m. M pa janm bliye sa timoun. M pral esplike nou. Ok, e pa bliye, pa bliye, toujou abòne avèk chanèl la, toujou pataje l. Like epi kòmante. Ok janm te di nou an m pral esplike nou. E Ok e janm te di nou m ap viv Sendomeng. Anvan m te vini isi, mwen fè etid segondè mwen Pòtoprens. M t ap viv avèk matant mwen. Epi avèk 2 sè mwen. E mwen fini 2014 ou 2015, m pa sonje, timoun, m pa sonje. Si m di m sonje, se pi gwo peche m fè. E lè m fini, lè m fini nan filo, e anvan m vini isit, mwen te ale nan yon kou, yon ti kou anglè, m pa t menm rete menm non, apèn 2 mwa m kwè m te fè konsa. Li rele America, m pa sonje. America kisa? M pa vrèman sonje si se America, si te gen bagay dèyè. Men m kwè se America li te rele. Epi, anvan pou m vini isit. Epi m te gen yon zanmi m tou. Zanmi m nan, nou te toujou al nan kou ansanm. Nou te tankou yon sè. Kounye a m pa gen kontwòl li ankò, m pa konn kote li ye nan ki peyi li ye. Epi, men depi nou toujou, men depi nou toujou al nan kou anglè, nou toujou di konsa, depi nou fini, nou. Ok. Epi depi nou ale nan kou anglè a, nou toujou, depi nou fini nan kou anglè a, nou toujou ap fè yon ti soti. Epi, gen yon jou nou di nou prale Channmas. Men ou konnen, men se yon semèn avan mwen vini isit. Nan, e zanmi m nan di konsa, konnen ou pa, m pa kò a li pako fasil ankò. Ann ale Channmas, ann al pran ti plezi nou Channmas. Kounya mwen di pa gen pwoblèm. Epi nou ale, nou achte, n ap byen pase. Pandan n ap byen pase konsa ou konnen, n ap pran ti foto, m te gen telefòn mwen nan men m, n ap pran ti foto nou, krik krik. A a! Gen yon mesye k vini devan nou, mesye a di konsa, e medam, m bezwen, m bezwen, e m bezwen kòb wi pou m ale tèl kote, m pa sonje ki kote. L di sa, m bezwen kòb wi pou m al nan peyi m. Oh pou m peye machin. Epi l rale yon zam sou mwen. Kounye a mwen menm m ap tranble, m ap tranble. Zanmi m nan menm m pa konn si se abitye l abitye avè l. Pa bliye zanmi m nan se yon fi, se pa gason. Epi li rale zam nan sou nou, epi fini zanmi m nan ret kè kalm. Mwen menm e premye fwa sa rive m mwen menm. Wi, m ap tranble, m pa wè ki bò pou m mete kò m mezanmi. M pè! Epi li di, medam, pa kay, ban m telefòn ki nan men w. Kounya zanmi m nan di konsa, kote m pral ba w telefòn nan, m pap ba w okenn telefòn non. E ou menm ki t achte telefòn nan pou mwen, bagay konsa. E zanmi m nan ap fè rèd. Epi lè misye wè ke nou pa sou bay telefòn nan, e misye ap bat pou l fè lòt taktik pou li ka rale telefòn nan nan men nou. Kounya zanmi m nan di sa, ey, y ap di, ou pap bay, ou pap bay telefòn nan non, ou pap bay telefòn nan. Kounya li pran telefòn mwen nan men m, epi fini. Nou fè wout e bò palè kote k konn gen polis, gen polis bò palè a k ap siveye bagay sa yo. Kounya misye ap siveye nou, ap mache sou nou, ap mache dèyè nou toujou wi. Kounya mwen menm m di konsa, monchè, bay telefòn nan, bay telefòn nan, si se pou mwen menm timoun, m te gentan bay telefòn nan lontan paske se yon fen m ye mwen menm, mwen menm. Imajine nou, m prale Sendomeng. Sendomeng, m poko menm konn ti Sendomeng non mezanmi. Pou m ta gentan mouri la, pou moun ta tire m, m pa gentan wè Sendomeng? Non, si se pou mwen, m te gentan bay telefòn nan lontan. Kounya, lè nou ap plede, lè l wè ke zanmi m nan p ap bay telefòn yo vre, Ebyen fini, nou ap pran wout bò kote polis yo, epi misye kouri l ale. Epi mwen menm m kòmanse ap tranble. M di, hey, èske li t ap tiye nou vre bagay sa kounya? Zanmi m di, si se pa bò polis sa nou fè la pitit, bagay yo te ka grav pou nou bagay. Epi ou menm w ap bay telefòn nan bagay sa yo. M di, ah mwen menm? Mwen menm pou m t al mouri? Jan m jèn la, yo fini pou m t al pran. Epi m di bagay sa yo nan fim, m konn wè moun. Kounye a, nou tou pa soti ankò. Sa n fè, nou pran wout lakay nou. Lè m rive lakay mwen, matant mwen ap mande m sa m gen, m pa ka manje timoun. M gen dyare pa fòs. Kounye a pou mwen, mwen menm! Hein? Mwen menm pou m pa t ap konn Sendomeng, m pa t ap la non pou m te pale avè l. Yo t ap tire m timoun. E se tout sa wi m t ap di nou. M swete ke nou te renmen ti pale m fè avè nou an. Si nou ta renmen m esplike nou plis bagay ki te pase nan vi m, e bon bagay, sa se yon move bagay, gen bon bagay ki pase nan vi m tou wi. Si nou ta renmen konnen, e di m sa nan kòmantè yo. Epi nan kòmantè yo di m konsa si se nou menm èske nou t ap gentan bay telefòn nan oubyen èske nou t ap fè menm jan a zanmi m nan. E apre zanmi m nan ap di m se fo zam li ye. Bon m pa konnen, m pa konnen si se fo ou pa. Men sèl sa m konnen, mwen t ap bay telefòn nan. Paske m pa pral, lavi m pi enpòtan ke yon ti telefòn. Imajine w valè telefòn m pase, hein. Wi timoun, e di m si se nou menm èske kisa n ta fè si nou t ap bay telefòn nan ou pa. Wi se la videyo a kanpe. M swete nou te renmen l. Pataje l, like, abòne avèk chanèl la. Bye, n ap wè nan lòt videyo. Bye! W ap gade m? Mwen m te gentan fini sa m t ap di a. M ap filme pi rèd. M sou filme paske w konnen m fresh. Fini filme nou.